Amnisti. Sa l bay? Amnisti! Se sa. Amnisti s on ti mo. Non, s on gwo mo ki alamòd anpil ann Ayiti dènye jou sa yo. Gen moun ki fè silans, konsa tou gen lòt ki pa kache bay opinyon yo sou li. Men, èske n pa panse li vrèman enpòtan pou n ta konnen kisa mo sa vle di tout bon? E sitou, kisa lalwa peyi Dayiti di sou koze sa? Rale chèz ou. Kalme w, AyiboPost pral ede w konprann sa byen rapid. Kisa amnisti a ye? Amnisti jwenn rasin li nan yon mo grèk ki se amnistia, ki sinifi an franse oubli oubyen padon. An bon kreyòl, nou ta ka di li sinifi bliye osnon bay vag. Nan anpil peyi, otorite lejislatif yo, sa vle di sila yo ki gen manda pou fè lalwa, tankou nan palman osnon yon asanble, enben, yo konn itilize metòd amnisti a pou padone yon moun osnon yon gwoup moun pou enfraksyon yo te komèt nan pase yo e ki te deranje sosyete a. Otorite sa yo ka chwazi pase trè sou kèk osnon sou tout zak moun nan te poze a. Men, fò n presize, se pa pou tout enfraksyon non yo ka akòde amnisti a. An jeneral, se sitou pou yon seri enfraksyon dòd politik yo fè sa. Ka pa egzanp kote yon peyi t ap konfwonte ak yon sitiyasyon boulvès ki pa fè fyète l. Nan sousi pou yo ka retabli lapè ak tèt ansanm nan sosyete a, konn chwazi bay otè enfraksyon ki konsène a amnisti. Talè konsa, nou pral ba ou egzanp 4 peyi omwen ki te aplike amnisti a nan istwa yo. Annatandan, m ap mande ou like videyo sa a, epi pataje l pou plis moun ka byen konprann kisa amnisti a ye ojis. Ann vanse. Otorite nan peyi k ap pran desizyon pou akòde amnisti a, yo konn pran yon seri de dispozisyon pou yo pase trè nèt sou sa moun sa yo te fè a. Yo kapab efase sa sou plan pouswit penal kont moun sa yo. Sa vle di, lajistis angaje l pou pa tounen sou dosye a ankò. Men sèl bagay, dwa moun ki viktim yo ap toujou rete yon bagay inoubliyab. Sa vle di, fòk moun osnon gwoup moun ki viktim yo jwenn reparasyon kanmenm. Amnisti an tou, se yon konsèp ki plis itilize nan lòt mekanis jistis ki pa jistis enstitisyonèl oubyen etatik, sa nou rele jistis tradisyonèl la. Men depi kèk ane, gen anpil rezistans k ap fèt kote anpil peyi nan kominote entènasyonal la remete an kesyon amnisti an nan ka kote gen enfraksyon ki pi grav yo, tankou vyolasyon masiv dwa moun. Peyi sa yo kwè, nan ka kote gen vyolasyon dwa moun, tankou jenosid, krim de gè, masak popilè, elatriye, pa ka gen amnisti. E pou nou menm ann Ayiti, kisa n ka di sou koze amnisti a? Èske nan istwa peyi a gen omwen yon fwa Leta te bay amnisti? Kite m rakonte w. Toudabò, ann gade kisa lalwa ann Ayiti di. Nan Konstitisyon 29 mas 1987 amande a, atik 147 la pale de kesyon amnisti a, nan ki kondisyon yon moun ka benefisye de privilèj sa a. Li fè konprann se sèlman an matyè politik yon moun ka benefisye de amnisti a. Kisa sa vle di an matyè politik? Daprè espesyalis AyiboPost kesyone, yon moun pa egzanp ki te poze yon seri zak ki deranje sistèm demokratik la, yon moun tou pou rezon politik ki te komèt egzaksyon sou yon seri de moun, tout sa yo kapab konsidere kòm enfraksyon ki pou pèmèt yo akòde l amnisti. Kounye a, ann gade kilè konsa nan istwa peyi Dayiti otorite ki la pou sa te bay amnisti. Enben, daprè sa Mèt Samuel Madistin rakonte AyiboPost, nan lane 1994, konsèp amnisti a ta pral fè deba nan opinyon piblik la, 3 zan aprè koudeta 30 septanm 1991 la kont prezidan Jean Bertrand Aristide, lè Mezon Blanch t ap fè demach pou pèmèt prezidan egzile a tounen nan peyi a. Poutchis yo, sa vle di militè ayisyen ki te òganize koudeta a e ki te gen alatèt yo jeneral Raoul Cédras, te egzije pou yo te jwenn amnisti jeneral nan kad yon akò ki te siyen 10 septanm 1994. Amnisti jeneral, sa vle di pou efase enfraksyon tout kalte yo te fè depi lè yo te tanmen derapaj ki akouche koudeta a. Sa a se kondisyon kle poutchis yo te poze pou remèt Aristide pouvwa a. Se konsa, 7 oktòb 1994, aprè Chanm Depite a fin fè pati pa l la lavèy, Sena ayisyen an te finalman adopte yon pwojè lwa ki otorize Prezidan Aristide dekrete amnisti pou poutchis yo. Men fòk nou di, te gen yon ti flou nan menm jou a konsènan si se yon amnisti politik osnon yon amnisti jeneral. Daprè sa Mèt Samuel Madistin rakonte AyiboPost, ki te yon jèn depite 31 lane alepòk, di AyiboPost li te patisipe nan deba yo. Li fè konnen palman an te vote lwa a ak yon mansyon politik. Se konsa, gouvènman defakto alepòk la, ki te nan tèt li Émile Jonassé, te akòde amnisti an sèlman pou aktè prensipal koudeta yo pou krim politik. Se sa k fè, pa t gen pouswit jidisyè kont jeneral Raoul Cédras, chèf polis la, Michel François ak jeneral Philippe Biamby, bwa dwat jeneral Cédras, ki te enplike nan koudeta a. An gwo, sa se istwa amnisti 1994 la. Men, pi pre nou la, nan 13 dènye lane ki sot pase yo, AyiboPost rive note 4 gran moman nan peyi a kote mo amnisti a ajite nan opinyon piblik la. Premye moman an. An avril 2011, nan yon entèvyou sou Skype li akòde a jounal kanadyen La Presse, Michel Martelly ki potko menm prete sèman, te evoke posiblite pou te akòde amnisti a 2 ansyen prezidan egzile ki te apèn tounen nan peyi a. Se te Jean-Claude Duvalier ki te rantre 19 janvye 2011 aprè l te pase anviwon 25 lane ann egzil, epi Jean Bertrand Aristide ki te rantre 18 mas 2011, ki te ann egzil depi koudeta 2004. Dezyèm moman mo amnisti a te eksploze nan aktyalite a se an 2019. Éric Jean Baptiste, ansyen sekretè RDNP, te deklanche yon eskandal nan larepiblik kote l te denonse plizyè senatè nan opozisyon anfas Jovenel Moïse ki t ap nouri pwojè anba anba pou pran pouvwa a epi aprè pou y al bay amnisti ak dilapiladè lajan Petro Caribe yo. Gen de moun ki enplike jiskokou nan zafè Petro Caribe. E moun sa yo, yo menm tou yo genyen de plan ke yo avwe. Youn nan plan ke yo avwe yo, se ke yo vle asote pouvwa, pou yo pran pouvwa, pou y al bay tèt yo amnisti. Twazyèm moman an se an 2020. Nan mitan gwo laperèz kovid 19 ann Ayiti, yon eskandal pete sou yon nouvo kòd penal Jovenel Moïse mete deyò an jen 2020. Pandan anpil moun te fokis sou koze gras prezidansyèl ak seksyalite ki deranje nan kòd penal sa a, enben, senatè Youri Latortue ajite nan aktyalite a nan yon nouvote li remake ki depaman ak konstitisyon 1987 la. Aprè lekti pa l, atik 221 nouvo kòd penal la ki presize se sèlman lè gen jenosid, krim lagè osnon krim kont limanite, pa ka gen amnisti. Se te yon fason anba anba pou kòd penal la kite yon pòt louvri pou amnistye kriminèl finansye. An pasan, fòk nou pa konfonn amnisti ak gras prezidansyèl. Atik 146 nan konstitisyon 1987 amande a pale de sa. Nan yon lòt videyo, AyiboPost ap detaye diferans la pou ou. Men an gwo, nou ka di w se yon prizonye sèlman ki ka benefisye de gras prezidansyèl.